E nan videyo sa timoun, m vini pou mwen moutre nou, pafwa gen anpil moun ki konn gen email yo, yo konn di yo pa ka resevwa email. E pafwa yo gen dwa ap regle yon bagay rapid, yo voye yon email ba yo. Donk yo konn pa konfime email la imedya. Donk nan videyo sa, m pral moutre ou, pa egzanp, si toutfwa yo ta voye yon email ba ou epi ou ta gen du tan pou resevwa l, menm lòske bwat email ou pa plen, m pral moutre w kisa ki kapab ede w. M pa di w l ap ede w 100 pou 100 non, men m konnen l ap kapab ede w kanmenm. Premyeman, kisa w ap fè? Ou prale nan Gmail. Lè w rive nan Gmail, w ap mete dwèt ou sou Gmail. Apre sa, w ap peze kote w wè genyen desen i sa, ikon i a, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap rete tann. Ok. Lè w fin klike sou li, ou prale nan stokaj. Ok. Ou ale nan stokaj. M genyen 270 megabay memwa ki itilize nan bagay stokaj mwen. Ok. Kounye a m ap klike sou li. Ok. Lè m klike sou li, m ap gade la. Yo di m aplikasyon itilize nenpòt 161, done 773, cache 36. Donk, kisa m ap fè? Yo di mwen vide le cache. Pa siprime le done non, m di vide le cache. Epi m klike sou vide le cache. Ok. Otomatikman, m wè cache la, li vin zewo. Donk, m panse osito ke nou fè sa, si m te gen yon email ki an kou m potko ka resevwa l, m ta sipoze resevwa l. Ok. Donk, abòne avèk chanèl TikTok la, avèk paj TikTok mwen, epi nou ka jwenn plis videyo k ap ede nou nan sans sa. Ok, se te yon plezi.